pwoblèm ak bagay sa. Depi lè sis la fin jwe travay sa pa gen tan pou mwen, menm lè m ta bezwen fè yon ti soti, m pa ka jwenn li. Anfen, antouka, m ap tann misye vini pou m pale avè l, m konnen sa k genyen. Fò m pale. Dayou. Pa byen. Sa k ap fèt? M byen. Kòman w ye? M byen, pè. Kòman jounen an te ye? Tout bagay anfòm, wi. Valiz la la. Kot manman w? Manman m al achte. Ki kote? Li pa di m non, li jis di m konsa. N ap menm pale, li pa kab soti pou l pa di w ki kote l al achte. Men m pa konnen, e granmoun li ye. Ok. Pran ti alkòl mwen. Pase nan men. Sa w fè nan kay la depi maten? M pa fè anyen non. Ou pa fè anyen? Ou pa fè anyen, ou pa manyen liv ou? Se pou manyen liv lan, m manyen l men ou konnen yo pa tèlman fè anpil aktivite lekòl lan, jis pa gen devwa ni leson. Ok, pa gen devwa, sa vle di si yo pa bay devwa, yo pa bay leson, ou pa manyen liv ou. Se pa vre? M pa di sa, m jis m toujou fè ti repase men. Ou fè ti repase? Ok. Pran ti dlo mwen non. Ok. Sa fè konbyen minit manman w genyen depi l soti? Jis m dekwoche a, pandan m t ap etidye men li di m li soti men m. Bon, sa k ap fèt la chè? Kòman w ye? M t ap tann ou. M te byen bezwen w pou m pale. Chita. Pase bon. Pa gen pwoblèm, n ap pale, ou panse pou mwen e ou ka di m tout sa w panse. Depi lòtrejou ou fin jwenn travay sa, ou pa gen tan pou mwen. Cheri, ni lasemèn, ni wikenn. M pa konn kote w ye, tout jounen se yon travay travay. Jodi a m anvi fè yon ti sòti, m ap santi kò m jodi a e dimanch pa. Non, ok, nou gen tout chans pou nou te sòti, men m gen yon zanmi m k ap vin kote m pou nou ta. Ki jan pa gen zanmi sa cheri? Tout jounen imajine w gade jan m mete m byen fre m ap tann ou jodi dimanch Pak pou nou fè yon ti sòti, ou di m ou zanmi w pa gen tan lasemèn, menm jou dimanch ou pa gen tan pou mwen, non bagay sa m pa ka ladan l mwen. Non cheri. Non m pa ka ladan l. Si ou pa gen tan pou mwen lasemèn, ou pa gen tan pou mwen wikenn, kisa m ap fè? N ap jere sa. Nou gen pou nou jere sa, m pral jere sa bon fason. Non, m pa ladan l, m pa ladan l, m pa ladan l. Byen. E mwen k papa w, e mwen k pou pale avè w. Se mwen oubyen manman w ki pi bon zanmi w. Wi, m konn sa, papa. M wè w gon seri medam. Ou nan kòkòday avè yo, pa kite m fache. Èske w tande m? M tande w. Ou tande m? Mezanmi ke m genyen tou, e pa jan. E pa jan. M pa di w ni Jan, ni Pyè, ni Jak. Men m di w pa kite m fache. Ok. Paske medam sa yo yo menm, yo lage san kòd san tetyè, yo pa gen moun k ap voye je sou yo, yo fè sa yo vle. Mwen menm m pa konprann mwen ye donk. Nou gen pou nou ba yo gen pou yon lòt fason. Non cheri, chak jou, chak jou, chak jou, chak jou menm bagay la, chak jou, chak jou menm bagay la, m pa ka nan bagay sa. Ou dwe konprann mwen. M pa ka ladan l, m pa ka ladan l, m pa ka ladan l. Pou tout zanmi ap vin chèche w, travay, zanmi, travay, menm lè l fè manje met la pou pa gen tan menm pou manje. Ou dwe konprann mwen. Sa k gen la tou? Oh, sa k pase la? Men bagay, men sa m t ap pale, men sa m t ap pale. Sa k pase la, Lò? Sa k gen la, frè? Sa gen la, madam? Anfòm? Madam, sorry. Sa k gen, kòman bagay yo ye? Eh, bagay cho non, n ap lage a, baz. Cheri, m ap vini, cheri. M pral nan klèb a misye. Ou p ap soti. Sa k pase brother? Monchè men fòk nou konpoze mizik la byen men pou depi n rive epi pou fanm tonbe pou nou men. Konsa l ye men. Premye ba a men bon fè premye ba a mwen men. Ou konnen m pa tèlman abil nan. Wè lè mò mwen pran tranble se konsa m ka pale. Wè aprè mizik sa men fanm pral tonbe pou nou brother. Wè men wè tout sa w fè men fè l byen ou konprann sa m di w la. Wè aprè mizik sa monchè nou pral ramase fanm pa pakèt men. Monchè se nou tout travay pou n fè non. Ah wè tout fanm yo se de Roody Roodboy y ap pale men. Se bèl bagay baz. Konprann se de Close Curry y ap pale konprann. Lè w gen kòb epi w ap bay moun kòb epi tout bèl fanm rive sou nou. Monchè gon ti grenn nan kap fri. Anyway men gon ti grenn nan kap minimize m blòdè wè depi l pase se konsa m pral fè. M pral choute l blòdè ou konprann. Ebyen se sa l ye men. Ou wè sa l ye. Ah monchè ou konnen men ou sanble bliye premye tèm nan wi m tap chante nan mizik la men. Bon petèt se ou ki kap vin avèk sijè a yo mande bat Ah monchè men. Lage pou nou wè kòman sa ye. Ah monchè nap di nap met pou yo ou konprann sa m di w la. Nèg yo di tout pou yo nou men nap di nap met pou yo ou konprann. Paske se yon mizik ki cho pou n chante men pou hot ou konprann sa m di w la pou n vibre moun nan ou konprann kote m mete w la blòdè. Nou pa nan de sa kote nou pat ekri nou nou fin. Blòdè mizik la lakay la men. Chak fwa m wè w m santi m ta tou pou ou. Wè se yon bagay cho li ye ou konprann sa m di w la. Nou pa nan de sa baz. Men jan w ap pase devan m wè moun ap bay pap ou konprann tap tap ladan l. Jan mizik sa ye la blòdè se yon mizik ki kout ou konprann yon mizik ki hot li ye tou blòdè. Fòk mizik la cho pou l rive. rive sou moun yo. Epi fòk gen mo tou, mo lari a. A men mo lari a se tout pou yo, men e voup pou yo, nou nèg yo di tout pou yo, nou menm n a di voup pou yo. Chè! Kraze men. M ap rive sou li, m ap rive sou li. Ebyen, jan m wè a la pa konn se la men. Nou poko atis paske nou poko konn mizik la, e mwen t konnen. Konprann? Chè! Si pa bon, m ale. Fanm sa ka bon, M p ap pran anpil tan. Ou p ap soti cheri. Ou p ap soti jodi a dimanch Pak, si tan sa se pou mwen yo pa gentan la semèn nan. M konprann chè. Bon m la avè w chè, e pa pou ou m ye. E pou ou m ye. Èske w santi l posib pou w vin antre nan yon relasyon konsa? Imajine w m fèk ap pale ak mari m gentan abiye m byen fre pou m soti kounye a w vin chache m. Trankil chè, trankil m ap vini. Sa vle di misye pi enpòtan pase l vre? Non mwen enpòtan, mwen enpòtan. Depi w soti, ale, ale nèt. Trankil m ap vini. Depi w soti cheri, ale, ale nèt kay sa w pa konn ladan. M ap vini chè. Se nou menm sa. Sak cho la men? Sak gen blòdè? Anfòm men. Sak cho men? Ah, chè, lavi a pa bon pou mwen menm non men. Ah, sak pase w la men? Monchè, m la nan peyi a men. Tout sa m fè se krapoye wi men. Ah, monchè, kounye a la nan ka sa la, kisa w ap fè la menm? M ap tounen Ayiti men, bon lavi a pa bon pou mwen menm. Yo, blòdè men. E w ap fè la, G? Poukisa menm? Ay ke la men, ba yo men, fò enpasyans men. Ba ke, m ap di w sa k pase blòdè. Wè, si w pa enpasyans menn, w ap pèdi yon ka. Konn de yon ka nan vi w la, w ap pèdi l menn. M konnen sa menn, men ou konnen bagay yo difisil, fò m gen 2 zan Chili, m p ap travay menn, m sipoze bak menn. Ah, monchè, pa fè sa monchè. Kite m di w blòdè, m ap ba w sa k pase menn. La epòk 2010 m antre isi menn, bagay yo pa t bon menm non menn. E konsa tou bagay yo te fasil menn. Lè w vin gade menn, w ap jwenn 19 nèg k ap kouche sou yon kabann. Imajine w menn, bon mwen m toujou rete la menn. Bagay sa yo menn pran pasyans menn atake menn bagay yo vin bon pou mwen koulye a la menn. Menn kòm ou ban mwen espwa la menn m ka eseye konprann men map pran pasyans pou mwen eseye. Menn se moun kap mouri Ayiti menn. Yeah mami sa kap fèt? M anfòm mwen ou menm? Nou byen, gade m wè w la depi talè a map swiv ou la men ou fè kè m bat fò, m wè w kanpe la e sa fè lontan sa menn. Men sa sa enterese w, jis map m kanpe men sa pa enterese w. Cheri ou pa konn a kiyès w annafè la, se yon atis w annafè la. Sa pa mele m ok, sa pa mele m jis m kanpe map tann mennaj mwen epi wap vin Ki bagay mennaj la? Alon yon nèg ou al pa avè w anyen la. Non eskize m wi, eskize m di sa. Non pa pèmèt ou di m bagay sa non, pa pèmèt ou di m sa. Wè depi w wè pou mennaj mwen. Konprann, nou gen mizik nou la, nou pral gou. Atis pa enterese m, nou te gen lajan, nou pat gen lajan, sa pa enterese m ok. Sa pa enterese m mesye, m di w sa ankò tande, koute m an reponn tande, m ap joure w wi. Wè m pa janm renmen joure moun, men si w ap pèsiste m ap joure w. Kòman w ap joure m? Non, m ap joure w, oh. W ap antre nan vi prive m menn. Gade, mwen di w papa m se yon grandon li ye, w konprann, bèf nou. Sa pa mele m, mwen pa, wè papa m. Papa m fè tout sakrifis pou mwen. Tout sa m bezwen l ban mwen. Gade, ebyen ok, ebyen ou menm w ap egri pou kont ou, ou menm w ap wont. Sa pa mele w, sa pa mele w, E lè w ap trennen an, m ap pase m ap wè w. Non, sa pa mele w. Anben nan mwen, tout pwoblèm yo pou mwen l ap ye, ok, sa pa regade w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Nou renmen fouye bouch nan bagay ki pa regade nou menm. Ebyen vini non menn, ou menm l ap ba w bèk konsa. Men jan w parèt la la baz, ou pa demontre. Sa w tande m te di blòdè? Eye blòdè m yo, sa k ap fèt? Ou konnen men, misye. Anyway, men sa k gen la? Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Kòm nou nan baz n ap fè diskisyon mesye, sa k pase? Non monchè, fòk nou fè, gad kijan misye mal parèt sou yon fanm. Ah, blòdè, wè si se konsa w ye, ey, blòdè, wè si se konsa w ye, monchè, m pa fè dwa avè misye ankò, ou konprann? Depi kounye a kòmanse nan zen men ou sanble pap chante avè w ankò non men. Nou ka pi byen abiye ou pa konn kòman pou pran fanm fanm nan. Ah ou menm ou antre nan bagay la tou men. Non gon jan pou abòde m pa konn sa nap di a men gon jan pou abòde. Fanm nan pa baz ou li pa blòdè w. Wap kite tande mesye. Pa pran sa m ye a men. Gon jan pou antre sou li. Non tande blòdè. Misye ap pale tenten menn. E mwen kap fè w blòdè. Ou pa konn chante map moutre w chante menn. Ou kanpe nan la wap blaze m konsa. You know me. Men mwen m pi sivilize pase w. A men blòdè an menm men tout fanm yo nan lari a pran tout fanm ou menn. M kite l mesye m te. deplase, m kite nou men. Ok, fò tande konsèy. Sa k gen la? De kisa n ap pale la ba yo bon nouvèl, de kisa n ap pale la? Sa ye kounya la, Ou konnen men, ay men, misye la menm l ap tounen Ayiti men, paske ba yo pa Ki rezon l ap tounen? Ou pa tande kòman moun ap mouri Ayiti frè? P ap travay men. Ou p ap travay, gen pasyans baz. Fò gen pasyans, tout bagay la se pasyans li ye men. 2 zan men, m pa konnen men. Fò gen pasyans monchè. Bagay yo pa konsa, fò gen pasyans. Fò gen plizyè biznis. Ou ka vann Super Loto men, ou ka vann tout bagay monchè. Ou ka vann Super Loto a nan lari men, y ap mete sou plis la, yo bay Super Loto men, m santi sa nwi m men. Pa gen so men se zanmi m, ou p ap viv pou moun. Etranje w ye, ou pa lakay. Lakay lè w fè yon travay ou tande yo di, a sa pa bon, sa bon men. Si w vann Super Loto sa se yon pwoblèm wi baz. Men m pa konnen men pwoblèm non men. Pase baz. Mwen wè baz lè m te Chili lò si m pa t yon nèg ki te gen pasyans, ki pa t gen anpil bagay nan tèt mwen baz, m t ap fou lò. Paske lè m vin Chili lò, m pa t jwenn anyen ki te bon pou mwen non patnè. Bon, m ka konprann. M te rete yon boutèy lave machin wi baz. Mwen lè m te vin Chili. Men pa gen so metye men sa vle di nou ka fè nenpòt djòb men. Kounya la blòdè, kounya la. Mesye, nou konnen l ap fè lè, ann lage, ann lage pase a, nou pral nan klèb la, ann lage pase a, ann ale mesye, ann ale, ann ale, yeah. Ale. Sa ki gen ladann nou nan sèmen nèg twonpe nou ak lòt gason n ap di yo fi a pa bon. Chita pou n pale baz. M ap pran pou chita baz. Kòman yon nèg parèt sou yon fanm? Oh cheri, oh cheri sa k ap fèt la menn? Li pa jèn gason baz. Bwòdè m gen anpil nèg nan lari a wè k byen abiye. Nèg yo pa konn kòman pou yo kanpe yon fanm pou yo pale ansanm avè l. Monchè misye se yon mawozo li ye, yon mawozo misye ye men n ap pale de atis. Sa depase mawozo, sa depase. Fanm nan pa nan kisa w te ye bay, se kalite w ki fè bonè w. Wi, wi. Vwala bon mwen yon bèl timoun ye. Si misye te depoze sou li te ka bon. Oh, sa k ap fèt? Bon, e ou menm? Mwen anfòm, wi, sa k ap fèt menm? M poze m, yon vye malandren m sot kwaze la, se tèlman fè m fache anfen. Oh, l ap pede ofri m, li gen tè, li gen machin, li gen yon seri de bèt Ayiti. Humm. Mawozo sa yo. Pa okipe yo non. Se blofè yo ye nan lari a. M konnen, m pa okipe yo, m pa okipe yo. Sa k ap fèt menm, kòman w ye? M anfòm, m konnen. Yon sèl bagay, kenbe. Yon sèl pa fè w fache non. Donk pa fè m fache non. M konnen. M konn tout bagay yo deja. Ou konnen w poko ka nan renmen kounya la. Oh, piti pa nan renmen. Kòm ou tou la, banm tou koze an. Mennaj wi. Kisa? Men la vin bò kote m la. Wap tou. Kisa w di m la? Ou ka wè l? Ah. Ah, yo konn bagay yo. Poukwa papa konn bagay sa? Sa m pa konnen, men m ap fè tout pridan m kapab pou yo pa konnen. Pase se pa m sot pale ansanm avè l. Jan m konnen papa w do an. Anpil. Li di l ap achte yon 12 wi pou moun k ap pale, k ap anmède m nan lari an. Konsèy m ba ou, papa w ap redi pou ou. Ah, fò w pran sa o serye. M pran sa o serye, men. Ou wè mwen lanmou, nan lanmou. Ou wè mwen menm frè m antre m isi, m ap pran san m byen. Lè m ka gon mennaj m ap gen. M konprann sa w di an, men ou konnen, lanmou se yon bagay ki inesplikab, ou pa ka esplike l. Ou ka di w p ap janm fè renmen poutan lè w wè moun pral la se yon mache pou li epi. Ebyen m ta swete moun nan ou genyen an ke papa w ta renmen. Oh m t ap swete sa tou men m di w papa m si tèlman Tchako menm, li menm di l ap achte yon 12. Li menm di depi yon moun di e vin kouri di l sa. M kontan wè nou. Kòman ye nou bèl Mwen anfòm. Li se Asnel. Mwen se Beatrice. Anchante Beatrice. Mwen pap se Asnel. Sa k ap fèt menm? Anfòm, anfòm, nou poze. M konprann. Ou te renmen mwen cheri. Ou te di ou bezwen m. M te bezwen. Ebyen ok, ou konnen Ok bebe. Mwa, tchao, yon lòt fwa bebe. Tchao, tchao. Cheri, m konnen m te bezwen w. Sa k gen? Sa k gen? M poze m. Jis pa m k ap ban m pwoblèm bagay sa yo. Kisa k gen menm? Ou konnen paran toujou ap fè mantalite pitit li yon fason men janm wè lap pale an sanble lap brital anpil wi lè lap vin arive konnen m gen mennaj. Sak fè sa menm? E mwen m pa tap vle pou sa kraze ou konnen mwen m anvi. Ou konnen e paran l ye lap toujou fè tout sa lap fè ou konprann fòl preche w. Men m konn sa bebe men m pa vle pou l mete yon obstak pou sa kraze. Pou tèt on zagribay menn, bon m pèdi zanmi m nan menn. Bon kijan m pral fè sòti mizik la la menn? sa pa anyen, men. Fanm nan blo m, misye al vin annève m ankò, men. Konprann? Mwen kwè sa m ta fè li, men. Men kòm fòk mwen sòti mizik la, misye, men, gen pou mwen rele l, men. Tris. Men, ay pou nèg sa, men, mwen se voye m anlè l pa trap, man. Sa m konnen papa l move, men. Nèg la pa menm gen yon zo nan mouda l menm non men, yon pakèt vye chenn krizokal nan kou l. Ye ok, m pral di papa sa epi m ap kraze sa.